bonswa tout moun, kòman nou ye? Non m se Evens Paul, byenveni sou chanèl nou an ki se Ayisyen Ini. Ayisyen Ini, e se yon chanèl nou kreye espesyalman e nou mete a la dispozisyon kominote ayisyèn nan. Donk, e se yon chanèl kote n ap ba ou enfòmasyon e nou pa vann enfòmasyon, nou pote enfòmasyon ba ou gratis. Se chita lakay ou, pran ti chèz ou epi tann enfòmasyon. Donk, avan ke nou kòmanse avèk videyo sa a, m ap mande si w potko abòne avèk chanèl lan, ebyen pa bliye fè sa epi mete l sou tout pou w kapab resevwa tout enfòmasyon yo. E videyo sa a, kisa ke m pral montre w nan videyo sila? Mwen pral montre w kijan ou dwe konnen èske w kapab poste pou rezidans oubyen mande yon lòt kanè. Èske n te konnen ou te kapab fè sa? Ebyen, gen moun ki konnen l e gen moun ki pa t konnen l. Nan videyo sa a, mwen pral ba ou tout detay kòman ou kapab fè yon similasyon epi Extranjera l ap gentan di w èske ou kapab poste pou rezidans oubyen tanporè. Ann swiv. E nou pral pataje avèk ou ekran laptop lan. E kote nou pral montre ou kijan ou kapab fè pwosesis sa. Donk, n ap minimize ekran an. E la, nou pral antre sou paj Extranjera. W ap vini swa sou laptop ou oubyen sou telefòn ou. W ap antre, w ap ekri extranjeria.gob.cl. Ok, lè w fin ekri l konsa, w ap klike sou li. Ok, w ap jwenn paj lan konsa. Kisa ke w ap fè la? W ap vini, w ap klike sou dezyèm opsyon sa ki di Trámite Extranjeria. W ap klike konsa. Ok. La w ap vini, w ap chèche yon opsyon ki di Simulador de Permanencia Definitiva. W ap vini, w ap chèche l. Ok. Simulador de Permanencia Definitiva. Men la. Ok, sa se opsyon an. W ap antre sou li avèk klavye Unica. Mwen menm ki deja gen klavye Unica anrejistre sou sit lan. Donk, m ap vini, m ap antre konsa. Ok. Donk, poukisa mwen antre? Mwen just antre san klavye an, se paske si w ap gade la, w ap wè, mwen te gentan gen klavye a anrejistre sou sit la. Donk, nan ka sa a, yo mande pou li avan ke ou kontinye. W ap wè la, yo di, Bienvenido al simulador de solicitud de permanencia definitiva. ¿En qué consiste simulador? Ebyen, ok, nou pral gade en qué consiste. La yo di w, este simulador lo guiará a conocer si cumple con los requisitos más importantes para optar a la solicitud de permanencia definitiva. Este formulario durará 3 minutos aproximadamente. Epi, pati anba a di w, en caso que usted quiera postular diferentemente al trámite solicitud de permanencia definitiva, deberá hacerlo ingresando al portal de trámite y seleccionar el trámite correspondiente. Ok. Donk, yo di la pou w fè demann definitif lan, ou dwe antre la a, epi pou chèche opsyon ki koresponn lan. Donk, ok. Epi, w ap vini la, w ap di wi, mwen li. Donk, ou klike sou kontinye. Ok, lè w klike sou kontinye, premye sa w ap fè, w ap vini la, w ap mete nasyonalite, w ap ekri Ayiti. Ayiti. Lè w klike Ayiti, w ap jwenn Ayiti, w ap seleksyone l konsa. La, ou jwenn 3 tip de viza. Ok? E viza etidyan, viza sijè kontra, viza tanporè. Donk, nan ka pa w lan, si se tanporè ke w gen, w ap chwazi tanporè. Si w gen viza sijè kontra, w ap klike sou li. Si se viza etidyan, w ap klike sou li. Men nan ka sa a, mwen pral fè similasyon an pou yon viza tanporè. Ok. La a, yo di nou, ¿Hace cuánto tiempo posee su visa? Yo di, sa fè konbyen tan ou gen viza ke ou gen an? Viza tanporè a. Pa egzanp, si w gen mwens ke 1 an, oubyen plis ke 1 an avèk yon tanporè. Ann di, la, mwen di mwen gen 1 an avèk tanporè. Oubyen mwen di mwen mwens ke 1 an. Ok, la mwen di mwen gen mwens ke 1 an oubyen 1 an. Ann pran 1 an plito. E, ok, lè w pran 1 an, yo di w la, pa egzanp, ou gen 1 an avèk tanporè. Epi apre sa, ou klike sou kontinye. Ok. Apre sa, la, yo poze w yon lòt kesyon la. Yo di w, èske viza pa w lan li ajou toujou? Ok. La mwen di non, li pa ajou. Pa egzanp, mwen di non, li pa ajou. Ok, lè mwen di li pa ajou, ann gade kisa ke yo ban nou. Yo ban nou yon lòt meni la. Si m ta di laj li ajou, yo di m kontinye. Si m di li pa ajou, yo ban mwen yon lòt meni. Lè m di l pa ajou, yo mande èske w peye multa deja? Men la, yo di, si su visa está vencida, debe pagar multa. Tienes la multa pagada? Men la yo poze w yon bèl kesyon. Yo mande, yo di w si viza w lan ekspire, ou dwe peye yon multa. Epi, pi devan, yo poze w kesyon, yo mande èske w peye l deja? Ebyen, la, sa depan de ou, èske w peye l deja? Si, pa egzanp, ou poko peye l, m ap peze sou sa. Si w poko peye multa, ebyen, ou gen pou w peze kote ki di non, todavía no la pago. Entonces, w ap vini la, kote ki di siguiente. Ok. Lè ou vini kote ki di siguiente, w ap vini la. La yo di w pou yo voye enfòmasyon ba ou, ou sipoze, yo di w los nacionales haitianos Perú deberán realizar trámite en Chile Atiende. Sa, li, se konsa yo te mete l, men li pa valab ankò. Donk, w ap vini la, kote ki di recibir esta información en su correo electrónico y completa los siguientes campos. Ok. W ap vini la, kounye la, w ap fè klik kote ki di, pa egzanp, pou w kapab mete yon email. Nan ka pa m nan, mwen deja gen email yo, epi m ap mete l. Donk, email sa a, se ladan l pou yo voye enfòmasyon ban mwen, pou yo di m èske m kapab oubyen mwen pa. Alò, avan ke m kontinye, m ap montre nou, pou moun ki pa konnen, si se sijè kontra ke ou genyen, yo mande fòk ou genyen 2 zan avèk dokiman sila, ok? Dokiman sila, fòk ou pase 2 zan. Si se yon viza tanporè, la n ap deja wè l, yo di menos de un año. Yo di w viza tanporè, vigencia al menos de un año. Ok. Yo di w viza etidyan, se 2 zan pou pase pou kapab genyen yon rezidans. Nan ka sa a, m ap mete email mwen, epi yo pral voye enfòmasyon yo ban mwen sou email mwen. Donk, m ap mete email mwen, apre sa, m ap klike kote ki di finalizar. Ok. Kounye la, mwen prale sou email mwen. Mwen pral verifye pou m wè èske yo voye notifikasyon pou mwen. Ann al gade. Ok. La, si w vini la, w ap wè yo deja voye notifikasyon an ban mwen, li di resultado de simulador. Ok, m ap fè klik sou li. Kounye la, nou pral gade ki rezilta yo voye. La, yo di resultado no cumple. Oye, no cumple con los requisitos para la visa. Poukisa li di sa? Se paske mwen di multa a poko peye. Donk, lè m rive la, yo di usted verá obliga, yo di usted, en caso no tener vigente su visa, deberá pagar la multa para regularizar su situación. Donk, ok, la yo tou di sa, ki vle di, viza sa a, pou m kapab mande definitif lan, ki vle di mwen gen obligasyon pou m peye multa. Atansyon avèk moun ki toujou fè l san yo pa peye multa. N ap gade la, yo di nou, viza sijè kontra, w ap gen pou pase 2 zan avan ke w poste pou rezidans. Viza tanporè, men la, viza tanporè, ok, m ap souliye l, viza tanporè, e ou gen apre 1 an, ou kapab mande rezidans definitif apre 1 an, men la, se pa 2 zan ankò, se 1 an apre yo fin antre avèk nouvèl lwa sa, ki vle di apre 1 an, ou kapab fè demann rezidans definitif. Donk, si se viza etidyan ke ou genyen, fòk ou tann 2 zan, yo di al menos 2 años, ok? La, n ap kapab wè l. Donk, nan sa yo di, en caso de no tener vigente su visa, deberá pagar una multa para regularizar su situación. Regularizar tu situación. La yo di, usted se verá obligado a solicitar prórroga de visa si tienes 2 años de visa sujeta a contrato y en su último periodo de visa estuvo fuera de país por más de 180 días. Si ou te gen yon viza sijè kontra, ebyen ou fè plis ke, si ou te gen viza, epi ou fè plis ke, ou se a viza sijè kontra, epi ou fè plis ke 180 jou deyò, ebyen ou gen obligasyon la pou mande yon lòt tanporè. Men si ou te fè mwens ke 180 jou deyò, ebyen w ap gen obligasyon pou mande rezidans. Ok. Donk, si n desann anba la, l ap di, usted se verá en la obligación de postular al trámite de permanencia definitiva o bien abandonar el país. Ki vle di, men sa k pase. Yo di, si ou genyen yon viza tanporè, yon viza sijè kontra, ebyen ou gen 2 zan avè l, ou gen obligasyon pou fè demann pèmanans definitif lan, osinon ou gen pou abandone peyi a. Donk, yo ba ou obligasyon. Sòf nan sèl mwayen ou kapab pa mande viza definitif lan, se si ou te fè 180 jou deyò. Si ou te fè 180 jou deyò, ebyen ou p ap kapab mande l. Men si ou pa t fè 180 jou, ou gen obligasyon pou mande pèmanan definitif lan. Osinon, w ap gen pou abandone peyi a bay Chilyen yo. Donk, n ap desann pli ba, yo di en caso haber tenido visa temporaria por un año. Ok, la nou prale nan viza tanporè. Yo di en caso de haber tenido visa temporaria por un año y haber estado fuera del país por más de 180 días, no puede solicitar permanencia definitiva. Atansyon avèk moun ki fè yon pakèt tan nan lòt peyi oubyen Ayiti, epi aprè yo vini, yo bezwen poste pou definitif la. Donk, nan ka sa a, la yo deja di nou klèman, e pou w kapab fè demann viza definitif lan, la a fòk ou pa t fè 180 jou deyò. Sa ki vle di, si w gen 1 an sèlman avèk tanporè an, epi ou pa t fè 180 jou deyò, ebyen ou prè pou w poste pou definitif. Sèlman 1 an. Donk, menm lè w te fè 175 jou, sa pa anyen. Sòf ke w pa ka fè 180 jou an deyò. Ok? Si w fè 170 jou, 175 jou e 179 jou fè deyò, pa gen pwoblèm, ou prè pou poste pou definitif lan, si w gen 1 an avèk tanporè a. Men, si toutfwa ou gen 190 jou a, ebyen ou p ap kapab, w ap gen obligasyon pou remande yon lòt tanporè ki pral fè w 3 tanporè. Si n desann pli ba, yo di los nacionales de Brasil, China, Cuba, Haití, Perú deberán realizar el trámite en Chile Atiende. E sa a, n ap sonje se konsa li te ye oparavan, men rezon ki fè yo poko efase l, bon, m pa konnen, yo toujou kite l la a sou paj la. Donk, sa se rezilta a. E si yon moun ki pa konprann li, bon, mwen prè pou m mete l la a an kreyòl pou ou. M ap vini la a, m ap fè yon klik dwat, epi m ap vini kote ki di Traducir al español. Ok, m ap vini sou twa ti pwen sa yo, m ap klike la. Gen kote ki di, n ap swiv kote ki di la, elegir otro idioma. Ok, n ap klike sou li. Apre sa, n ap vini sou ti flèch sa a. Ok, kounye la, nou pral chèche kote ki di Ayiti. N ap jwenn li anba la. N ap jwenn la, men la, kote ki di haitiano, la, men la, haitiano. W ap fè klik sou li konsa. Lè w fè klik sou li, kisa ke w ap fè? W ap vini kote ki di traducir, w ap klike l konsa. Bon, mezanmi, men la, sa se rezilta similasyon ke mwen sot fè a la. Ok? N ap wè rezilta se sa. Ok? La, n ap kapab li l an kreyòl pou nou kapab wè e ki rekizito pou ranpli pou kapab genyen nasyonalite. Ok. La a, n ap wè li di ou pral oblije mande yon ekstansyon viza, si yon ekstansyon, di, yon ekstansyon viza, si ou gen yon viza 2 zan, sijè kontra ak nan dènye peryòd viza ou, e ou te andeyò peyi a pou plis pase 180 jou. Ok. Bon, e, bon, m pa kontinye li kreyòl lan, dèfwa kreyòl lan li menm li kraze m anpil. Bon, la yo di ou pral oblije aplike pou pwosedi pèmanan definitif oswa lòt moun pou kite peyi a. Lè m tradui l, li yon ti jan, m pa fin konprann. Bon, donk, m panse tout moun ki li byen kreyòl yo, n ap kapab konprann. Ok? Sa a se rezilta. Ok? Sa a se rezilta a lè nou mete l an kreyòl. Donk, m ap sòti sou paj la. Ok? M ap sòti. Kounye la, mwen pral mete l an espanyòl. Pou m mete l an espanyòl, kisa ke m ap fè? M ap vini la, kote ki di, m ap vini sou twa ti pwen yo ankò. M ap vini kote ki di elegir idioma. M ap vini sou menm ti flèch sa, m ap fè klik. Kounye la, m pral chwazi kote ki di español. Donk, aka, ok, la di español. M ap klike sou li konsa. M ap vini, mwen klike sou traducir. La, nou deja gen paj lan an espanyòl ankò. Ok, la nou kapab wè usted, ¿verdad? Obligado a solicitar prórroga de visa si tiene 2 años de visa sujeta a contrato. Bon, m te gentan li l deja pou ou. Donk, la, w ap kapab li l an espanyòl oubyen an kreyòl, jan ke mwen sot mete l la. Ok? E pa bliye kite kòmantè, ou menm ki gen yon lòt pwosesis pou w fè. Pa egzanp, si w gen plis ke 1 an, plis ke 2 zan, avèk yon tanporè, ou gentan pase 3 tanporè, ebyen ou ta bezwen nou fè similasyon an pou ou, ebyen kite kòmantè anba videyo a, m ap fè yon lòt videyo pou ou, pou m kapab montre w kijan ou kapab fè. Donk, non m se Evens Paul, pa bliye, si w potko fè sa, abòne avèk chanèl lan pou w kapab pa pèdi enfòmasyon sa yo n ap lage sou chanèl sila. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi paske w te gade videyo sa.